Zanmi m, se James Eliscar ki rantre lakay ou, host ou, nan Vue sur Haïti. E nou kontinye avèk seri nou, yon ti kout pye. E jodi a nou pral fè yon ti kout pye nan Karayib la ankò, nan yon lòt ti kwen ki bèl anpil, ki pezib, e yon ti kwen kote m ta ka di, hey, solèy la leve l kouche, epi ou santi w lakay ou, Saint Kitts and Nevis. Ankò, se host ou, James Eliscar, ki vini antre lakay ou nan Vue sur Haïti. E jodi a nou Saint Kitts. Si w genyen kesyon, sijesyon, kòmantè, fè nou konnen. E ke si w ta gen bagay tou, ou ta vle renmen konnen de kote sa yo, ekri nou nan email nou oubyen poste yon kòmantè anba videyo a. Pa bliye like videyo a e pa bliye abone w a chanèl la. Donk, Saint Kitts and Nevis, se yon, sa nou rele yo duo island, yo se de il ki fè, ki vin kole, kole ansanm, ki bay peyi a, Saint Kitts and Nevis. Epi, li se yon il ki genyen istwa similè pa rapò nou, pa rapò a peyi pa nou Ayiti. E yo gen pase esklavajis tou lakay yo, yo gen pase kolonyalis lakay yo. E li pase plizyè pouvwa oubyen plizyè, m ta ka di, fòs, grand pwisans metwopòl yo, tankou Angletè, Lafrans, tou sa. E li se yon il ki gen yon desandan afrikèn, yon desandan afriken ladan l, menm jan avè nou, yon fòt desandan afriken ladan l, menm jan avè nou an Ayiti. E jounen jodi a, se yon il ki gen, ki an plèn evolisyon nan Karayib la. Poukisa n al vizite l? Wi, nou gen yon popilasyon ayisyèn k ap viv ladan l, ki pa anpil, ki pa, m ta ka di tou, vrèman gwo, epi yon fò, m ta ka di ki vrèman ap fè pale de li tou. Men kanmenm, gen dè Ayisyen ki ap viv nan ti kwen tè sa a. Se yon ti il, konsa li pa pwodui anpil an tèm de, m ta ka di, bagay agrikòl e ot, men li gen ladan l light manufacturing, li gen ladan l asanblaj, li gen ladan tou sèvis finansye, li gen ladan l sektè ki rele MICE la, kote ou gen ladan l konvansyon, seminè, ensantiv e tou sa. Donk, se yon il ki vrèman pozisyone li, e se yon peyi ki vrèman pozisyone li pa rapò a lòt il ki nan Karayib yo, e ap fè tande pale de vwa li. Se yon il ki pezib, jan m te di l deja, e ke moun yo viv vrèman yon vi ki trè pezib. Sa pa di pou otan pa genyen krim, m ta ka di gen sa k rele petty crime, epi gen lòt fòm de krim tou ki ladan, men pa trè repandi, pa non limit ki pou bay, m ta ka di ki pou anpeche vi sou il la. Konsa, li gen tout sa ladan. An tèm de aktivite ekonomik, youn nan bagay ki mache anpil sou il la, se yon sektè sèvis li ye, se otèlri. Se tourism. Bon, sa mache anpil. E, ou jwenn se youn nan hotspot pou kwazyè. Bon, sa fèt. E, anpil fwa, ou genyen pa semèn, ou genyen plizyè kwazyè ki fè stop nan Saint Kitts. Donk se youn nan aktivite ki mennen kesyon touris lakay yo. E Saint Kitts tou, li se yon espas, li se yon il ki gen yon apò edikasyonèl nan Karayib la tou. Se youn nan vil ki genyen ladan l, se youn nan peyi ki genyen ladan l yon lekòl medsin kote ou jwenn anpil lòt moun nan Karayib la ale soti vin etidye ladan l. E mwen genyen enstans ke m konnen gen moun ki kite Etazini ki al etidye tou nan Saint Kitts. M gen kèlke egzanp de zanmi ki t al etidye nan Saint Kitts. Pou diferan rezon, men kanmenm, yo te santi yo ke vil la te atire, il la te atire yo. Konsa, sa se yon bagay ki ap grandi nan Saint Kitts and Nevis, kote y ap atire anpil etranje, ke nan Karayib la, ke odela de la Karayib, vin etidye lakay yo. Konsa, sa se yon bagay ki ap grandi. E kounye a la, nan peryòd ke nou t ap vizite a, yo te genyen renovasyon, ekspansyon ki t ap fèt nan campus medikal la, e ke y ap fè, y ap agrandi li, e ke gen lòt inovasyon k ap fèt. Konsa, y ap prepare pou le futur, pou yo ka akomode plizyè, pi plis moun ki pou vini. E ou ka wè tou konstriksyon se youn nan sektè ki vrèman ap mache kounye a sou il la, paske avèk preparasyon sa ki ap fèt pou akomode pi plis moun, konsa yo oblije bati pi plis. An tèm de biyodivèsite, se yon il ki genyen yon nonb de, se yon il ki genyen, ki konsève biyodivèsite li. Li genyen kanmenm yon seri de espès ki toujou egziste sou il la. E tan ke nan flò, tan ke nan fon, yo fè anpil prezèvasyon, yo fè anpil pwoteksyon pou sa. Konsa, sa toujou egziste. Donk, yo eseye pou pwoteje li. E yon lòt devlopman ki genyen, se nouvo rapò ke yo kòmanse, oubyen la ka di nouvèl kolaborasyon ke yo kòmanse genyen avèk Taiwan. E rapò sa li tradui nan sans yon stasyon santral, yon santral, dizon, elektrik ki bay elektrisite avèk pano solè. E ke gentan gen yon devlopman, yo deplwaye teknoloji a deja sou il la, yo deplwaye estasyon an, e ke yo pral agrandi li, nan dènye fwa ke nou te la, y ap agrandi li pou yo fè li pi gwo, pou yo ka alimante pi plis sous, konsa, pi plis kote. Konsa, sa se yon nouvèl, yon nouvo devlopman k ap fèt sou il la, e ke nou panse dans le futur, ki ap vrèman bon, paske avèk kesyon biyodivèsite ke yo genyen, e yo pa pwodui vrèman petwòl, konsa li vrèman bon pou yo genyen yon sous enèjetik ki ka mache avèk kesyon biyodivèsite a, e ke sa ap vrèman bon pou il la an tèm de ede a planifikasyon a lon tèm pou kesyon pou yo kenbe pi plis nan biyodivèsite sa. Konsa, lòt aspè ke nou ta renmen touche pi plis, se kesyon de vi sosyal. E sou il la, m ta ka di, pou tan ke m te vizite ti kout pye pa m nan, li te vrèman, sa te vrèman bon, e moun yo vrèman ospitalye, yo vrèman sosyab, e aktivite sosyab ki egziste sou il la, li anpil. Ou ka chwazi vrèman kisa, pou yon ti il konsa, bon, sa se vrèman te etone, ou ka chwazi diferan aktivite ke ou vle fè. Donk se vrèman byen. E Moun yo, jan yo ye, fason ke yo ye, sa ban m anpil aspè a, m santi vrèman m te nan ben m, m santi m te vrèman m lakay mwen. Donk, e jan m toujou di, ke Karayib la, depi m ladan l, ke m santi m lakay mwen. Konsa, a chak fwa m rive nan yon il, m toujou ap chache e karaktè oubyen aspè ospitalye sa a nan il yo. Donk, sa se yon bagay ke m te jwenn nan Saint Kitts e ke moun yo menm yo genyen lakay yo. Donk, ki vrèman fè m santi ke, ok, se Ayiti, ok, se lakay mwen, se dans le sud, ok, se sa, sa se trè sa ke nou genyen, sa se, m ta ka di, sa se denominatè komen sa ke nou genyen, kòm se istwa nou, se ospitalite nou nan Karayib la. Donk, se vrèman bon. Donk, Saint Kitts and Nevis, li se yon il ki gen wout pou l fè toujou, e gen, an tèm de enfrastrikti, se yon il, lè gen siklòn toujou frape. Donk, an menm tan tou, yo toujou ap rebati. Rezon an, se paske yo pa bati vrèman jan ke nou menm nou bati an Ayiti. Men kanmenm, a chak fwa ki gen siklòn ki pase, nan sans sa toujou andomaje yon seri de kote. Donk, yo gen wout pou fè toujou an tèm enfrastrikti, men kanmenm, il la sou yon bòn pant. E nou envite tout moun ki gen chans, ki kapab, fè yon ti kout pye. Menm jan nou fè yon ti kout pye nou menm, nan Saint Kitts and Nevis. Ankò, zanmi m, se te James Eliscar, se te host ou nan Vue sur Haïti, avèk yon ti kout pye nan Saint Kitts and Nevis. Pou kesyon, sijesyon, kòmantè, nou la, ou ka ekri nou, ou ka kite yon mesaj pou nou. E si gen yon bagay ou ta vle konnen oubyen ou ta vle wè sou nan seri sa, yon ti kout pye, konsa pa ezite fè nou konnen. Ankò se te host ou, James Eliscar nan Vue sur Haïti. Kenbe la, a yon lòt solèy. bye.